Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? M trè kontan rekwaze sou chanèl la. Deja n ap di n byenveni. Videyo jodi a ap mennen n dirèkteman nan peyi Brezil. Sa gen anviwon 2 jou, gen yon videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo nan peyi sa, kote gen yon jèn gason ki ap travay pou aplikasyon ki fè livrezon manje kay moun. Ebyen jèn gason sa t al fè yon livrezon manje e lè l rive kote l t al fè livrezon manje a, l ta pral sibi diskriminasyon nan men moun sa yo kote yo di l yon pakèt bagay yo pa ta dwe di l. Misye te vrèman vrèman pase yon move moman anba bouch moun sa yo. Ret branche n ap pran yon kout poz, n ap tounen ak plis enfòmasyon pou nou de dosye sa ki ap fè aktyalite nan peyi sa ki se Brezil. Sou tout rezo sosyo, radyo, televizyon, se yon sèl bagay k ap pale kote jèn gason sa li viktim de diskriminasyon, li viktim de rasism anba bouch moun sa yo l t al fè livrezon manje a. Ret branche, n ap tounen. Wi, nou tounen. Nan anpil peyi nan mond lan, ou pa bezwen deplase pou w al achte manje. Gen des aplikasyon ki kreye, e konsa ou nèke telechaje aplikasyon an sou telefòn ou epi ou nèke antre, ou chwazi restoran ou vle, ou chwazi kalite manje ou vle, epi ou fè kòmand, epi yo livre manje a lakay ou. Le pli souvan, aplikasyon sa yo tou gen motoboy yo, yo tou gen motosiklis yo ki pou transpòte manje a lakay ou. Pami lèkèl nou gen iFood, nou gen Uber Eats, pou n site sa yo sèlman. Men gen yon pakèt lòt ankò. E aplikasyon sa yo, yo fè anpil kòb tou. E yo ede restoran yo fasilite tach la pou restoran yo, e yo fasilite tach la pou moun k ap achte manje a tou. Sèlman moun nan nèke moute, epi li kòmande manje l, epi motosiklis la oubyen motoboy la, li al pran manje a nan restoran e l pote l bay moun yo lakay yo. Se konsa, bagay sa li mache anpil nan peyi devlope yo. Brezil genyen anpil e anpil moun achte manje sou aplikasyon yo. Fòk mwen di nou sistèm aplikasyon sa yo itilize pou vann manje online li pa parèt lontan. Se an 2017 aplikasyon sa li parèt Brezil e anpil restoran telechaje l sou telefòn yo e pou yo kapab vann manje online. Konsa anpil jèn gason ki pa t ap travay jwenn posiblite pou yo ka gen yon anplwa lè w nan lari a e depi l fè 11 è di maten pou rive jiska minwi, motoboy nan lari a pran manje nan restoran, pote bay moun lakay yo. Ok, yo nèk enstale GPS yo sou telefòn yo epi GPS la ap kondwi yo vè moun ki te fè nan mezon kote moun nan te fè kòmand manje a. Trè fasil. E konsa jèn gason sa ki ap travay pou youn nan aplikasyon sa yo ta pral fè yon livrezon manje e lè l rive kay moun sa yo, gen youn nan moun yo ki kenbe misye ki vrèman vrèman diskrimine misye, ki di misye sa l pa ta dwe di l ak bouch li. Bagay la li vrèman vrèman grav e anpil moun ap plenyen, videyo ap fè la une sou tout rezo sosyo yo kote jèn gason sa ki ap travay pou youn nan aplikasyon sa yo ta pral viktim de rasis anba men moun sa yo. Talè konsa m pral envite nou swiv videyo a, men avan m ap di nou tout sa misye te di jèn gason sa nan videyo a. Paske m konnen gen anpil nan nou ki pral gade videyo sa ki pa pale pòtigè, m ap gentan fè nou gen yon ide de tout sa misye di jèn gason an nan videyo a. Ok, jan n ap gade la, se konsa sèn nan ap dewoule. Mesye sa nou wè ak mayo ble a, se li menm ki ap diskrimine jèn gason sa ki gen valiz la nan do l la. Jèn gason sa ki gen valiz la nan do l la, se li menm ki motoboy la, ki pot manje a vini. Misye di, m ka di w sa m vle la a, pa gen anyen ki pral fèt. Pa gen anyen ki pral fèt. Misye di konsa, w ap travay kòm motoboy, w ap travay kòm motosiklis k ap pot manje kay moun. Misye di konsa, e nan favela w rete? Li di e nan. E lè jenòm nan tande tout bagay sa yo, lè jenòm nan wè misye se pou tout bon li ye, jenòm nan di misye konsa, w ap inyore sa m ap fè la a, ou konn konbyen kòb mwen touche pou li? Jenòm nan di, e ou menm, konbyen kòb w ap fè lemwa? Misye di, m fè 3000 reais lemwa. M fè 3000 reais lemwa. Menm kote a, misye pran pale ankò, l di, ou jalou de sa yo, ou jalou de kay sa yo m genyen la yo, ou jalou de byen sa yo. Misye lonje ponyèt li montre l, li di konsa, ou jalou de po mwen, ou jalou de koulè po blanch mwen an. Avan sa, misye te gentan di jenòm nan, ou mèt di se ak rasis m ap fè kont ou. Se sa l ye menm. Li di se sa l ye menm. Misye lonje ponyèt li di, ou jalou paske m se yon blanch. Nou pa konn kòman dosye a te ye avan, men nou ka wè l klè, jenòm nan li viktim de rasism. Nou ka wè mesye a mayo ble a, li se yon moun ki blanch, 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 e mesye a li gon lòt, jenòm nan li gon koulè ki wouj, ki pa blanch. Se konsa bagay, sèn nan te ap dewoule. Men, jan nou toujou remake l, sè dènye tan, gras ak teknoloji a nou wè anpil moun ki viktim de rasis nan mond lan, toujou gen yon moun ki la ki ap pran imaj pou kapab pibliye nan mond lan. Anpil moun viktim rasism yon fason oubyen yon lòt. Men toujou gen yon men ki kache dèyè ki ap filme pou moutre mond lan kijan bagay sa oubyen flewo sa li ap fè ravaj nan mond lan. Se konsa, pandan mesye sa li t ap vrèman, vrèman maltrete jenòm nan ak bouch li, konsa gen yon moun ki te dèyè ki t ap filme an kachèt, e konsa ki te pran videyo sa ki t ap pibliye l sou rezo sosyo yo, e konsa mond lan ta pral wè imaj sa yo, ta pral wè videyo sa. Kote tout rezo sosyo nan peyi Brezil, radyo ak televizyon t ap pale de dosye sa, ki se jenòm sa ki viktim de rasism. N ap envite n pou n swiv kòman sèn nan te ye. Premye jou. Só aí mesmo. Pode meter racista, eu também ponho em cima do chefe. Eu tô aqui perdendo meu tempo, poderia estar trabalhando, mas Aqui, deixa eu falar, aqui não vai acontecer nada. Não vai acontecer aqui. Com esse funcionário também não vai acontecer nada. Com você lá pra frente eu não sei. Morou? Você entendeu? Você sabe o que vai acontecer no meu futuro? Hã? Desempregados? Você trabalha de motoboy. E daí? E daí? Trabalha de motoboy, Sabe quanto eu você tiro por semana? Sabe quanto eu tiro por semana? Quanto você tira por mês? Não importa. Quanto você tira por mês? Chuta aí quanto que eu tiro por mês. 2 mil. Fala pra mim, quanto 3 mil real. O senhor quer ver aqui? Não? Você ganha o quê? 3 mil real? O senhor quer ver aqui? Você não tem nem onde morar, moleque. Claro que tenho. Só porque o senhor mora, só que o senhor mora dentro do condomínio, eu tenho uma vida fora daqui, eu tenho uma vida. Você tem inveja disso aqui, filho. Mas pra que que vocês vão ficar Você tem inveja, moleque. Porque eu não quero que ele faça isso Eu pedi pra ele sair fora, ele não sai fora. E você tá esperando Você tem inveja disso aqui, moleque, moleque, escuta aqui, ó. Você tem inveja disso aqui, rapaz. Você tem inveja dessas famílias aqui. Eu também posso ter a mesma coisa que o senhor. Você tem inveja disso aqui. Eu posso ter a mesma coisa que o senhor. Eu posso ter a mesma coisa que o senhor. Você nunca vai ter. O senhor conseguiu por quê? Porque seu pai te deu ou porque você trabalhou? Eu já nasci. Então, você trabalhou? Você trabalhou? Muito tempo. O meu também tá. Como que você acha o meu nome? Mateus. Tá na Bíblia também. O seu nome é Mateus agora? É. Você vai mentir aí. O senhor dá tanto valor a mim que nem chegou a ver o aplicativo pra ver o nome da pessoa que tá vindo na sua casa. Tanto que o senhor se preocupa com a sua casa. Wi, mezanmi, se konsa sèn nan te ye, nou ka wè l, nou ka imajine kòman jenòm sa l te pase yon move moman anba bouch mesye sa. E mesye a di, e nan site w rete, e nan favela w rete. Li di e nan favela w rete, li di misye, ou p ap janm ka gen sa yo m gen la. E nèg la jèn gason l ap travay. Misye pa ta lage l konsa. Nou konn sa k parèt dwòl nan istwa, nou pa wè poukisa misye ap di tout bagay sa yo. Le pli souvan lè moun yo gen mwayen konsa, yo toujou ap montre se sèl yo menm ki ka genyen yon kay, se sèl yo menm ki ka genyen yon machin. Ebyen mezanmi, kòman sa tèmine? Jenòm sa ki sibi prekonsèp avèk diskriminasyon anba bouch mesye sa, ta pral ramase anviwon 112 000 reais nan yon ti tan ki pa twò long. Nan mwens ke 2 jou, jenòm sa ta pral ramase anviwon 112 000 reais nan men tout moun ki te deside fè donasyon pou li. Anplis, jenòm sa ki pa t tèlman popilè vin gen anviwon 1 milyon moun ki ap swiv li sou tout platfòm l ap itilize, kit li te Facebook, Instagram ak lòt ankò. Tanka pou mesye a ki te fè diskriminasyon kont li a, gen pousuit jidisyè ki ap fèt dèyè misye pou wè kòman misye ka al reponn kesyon lajistis pou l di nan pou ki rezon li te fè ak sa anvè jenòm nan e misye ka menm pran gwo prizon paske Brezil se youn nan peyi ki gen anpil òganizasyon ki ap lite kont prekonsèp, diskriminasyon ak rasism. Mezanmi se konsa sa te ye. M panse nou aprann de dosye a, nou. Kòman pwoblèm rasism lan li toujou ap ravaje mond lan, anpil moun ap viktim de jou an jou. Men teknoloji a li vrèman ap ede n ak sa, rezo sosyo yo vrèman ap ede n ak sa paske toujou gen yon moun ki la ki ap filme pou pataje sou rezo sosyo yo. Gras ak teknoloji a, rezo sosyo yo, avèk moun ki t ap filme a, jounen jodi a, jenòm sa a, li kapab gen anviwon 112 000 reais e gen pouswit jidisyè ki ap fèt kont moun sa ki te fè ak sa kont jenòm nan. Wi, zanmi m yo, se konsa, se tout sa nou te genyen pou nou de dosye sa. Nou pwomèt nou dans les jours à venir, nou ap vini ak dènyè enfòmasyon an pou nou, pou fè n konnen èske mesye sa li pral reponn kesyon lajistis pou tout bagay sa yo. Sèl sa nou konnen, gen kèk òganizasyon k ap defann dwa moun k ap travay sou dosye sa pou jenòm nan ka jwenn jistis ak reparasyon l, paske li vrèman, vrèman viktim anba bouch mesye sa. Tchaw tchaw, à la prochaine. Zanmi m yo, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje, e konsa n ap ankouraje n ak travay la. Tchaw tchaw, à la prochaine.